Kòk ki gwo kòk pa janm ka beke. Se pa yon ti kòk kankou'w ki ka vin beke. Kòk ki bon kòk pa janm ka beke. Se pa yon ti kòk kankou'w ki ka vin beke. Kòman nou ye? M antre lakay nou jodi a avèk yon ti mizik, hein. E se jis pou m anonse sa m anvi pale semèn sa. Èske lefèt yon fanm, ok, ki genyen mennaj oubyen mari, e èske si sa rive ke fi an, m ta di al wè yon lòt moun, èske sa vle di kisa? Èske sa vle di ke nèg sa l al wè a, e sou mari l oubyen mennaj li fè ke swa nèg sa se yon bon jènjan, oudimwens fi sa, jan nou renmen rele l nan peyi nou, se yon pye lejè, se yon penbèch, se kisa ojis? E si se yon bagay ki fèt, se pa yon bagay ki fèt an repetisyon, pa egzanp, sa rive yon fwa. Pa egzanp, ou gen 10 an, ou gen 5 an a nèg ou, epi sa rive ke ou twonpe l a yon moun antanke fanm. Èske sa fè de ou yon fanm ki pye lejè? Oubyen èske sa se nèg ki vin anfas ou a ki jènjan? Èske se mari w petèt ki, m ta di, manke ba w atansyon, eksetera? Donk, pou ma part, m panse ka gen plizyè faktè ki fè sa. E fò nou konnen ke sosyete nou an, e depi yon nèg, pa egzanp, yon nèg ki twonpe yon fi, se nòmal, e li se jènjan, li se gentleman, li se tout sa ki bèl, m ta di se ti kòk, donk, it's okay. Donk, nèg sa pa merite prizon, men pa kont, yon fi ki twonpe yon nèg, fi sa gen tout vye non, fi sa merite lapide, fi sa, eksetera, eksetera, eksetera. Men kounye a, se ki koz ki ka fè sa? Mwen di l deja, se pa yon bagay a repetisyon. Yon fanm ki gen nèg ou ap twonpe l, vire tounen, eksetera, la, petèt se nan ou ki gen ti pwoblèm nan. Men pa kont, si pa egzanp, yon fi, malerezman twonpe mennaj li oubyen mari l, gen plizyè faktè ki m panse ki ka fè sa. Paske gen anpil fanm ki rezilyan, sa vle di ke gen anpil fi ki, pa egzanp, si yo gen 5, 6 an, 10 an yon nèg, yo pa chwa, menm si yo pa erez nan relasyon, yo prefere rete paske yo di ke yo pa pèdi 5 an yo a, yo pa pèdi 10 an yo, yo pa pèdi tan yo a. Yo prefere rete. Yon nèg pa konprann yo, yon nèg pa respekte yo, yon nèg pa ba yo atansyon nan kay la, yon nèg, m ta di, yo pa mete nèg sa pa chita pou yo pale avè l, pou yo di l, oudimwens, yo ka mete l chita, men gen moun ki pa chwazi chanje. Èske sa fè de fi sa, yon fanm pye lejè, yon fanm ki pa bon, yon fanm ki merite prizon? Èske sa fè de li? Ni tou, m p ap di ke yon fanm ki pa jwenn tout sa yo nan yon relasyon, l oblije twonpe patnè li, paske tout moun pa fèt menm jan. Gen moun k ap gen kran, k ap kite relasyon. Gen moun k ap eseye, k ap eseye, e si sa pa mache, yo deside mache pòs yo. Gen moun k ap rete mouri nan relasyon sa, petèt pou sosyete, petèt pou yon rezon ou pou yon lòt, men ki p ap chwazi twonpe l. Tou kòm gen fi k ap chwazi twonpe patnè la. Men èske tou, a moun li twonpe patnè la, èske moun sa se yon bon jènjan? Li ka yon bon jènjan, paske fi oditif, nou toujou di sa, fi renmen tande pale, fi renmen tande koze, ou konprann? Gason vizyèl. Donk, sa ka rive, paske toutan ou chita antanke fanm, e w ap tande, w ap tande, w ap tande, yon lè kanmenm sa ka rive ke malerezman ou tonbe. Nou menm, ban m enpresyon pa n, èske lefè yon fanm twonpe yon nèg ke l avè l pou yon nonb de tan, sa rive ke l twonpe l yon fwa, èske sa fè de fanm sa yon fanm ki pèlen, ki pye lejè, tout non ke nou konn bay fanm nan, oudimwens èske ka gon rezon ki koz sa, oubyen tou èske fi sa, malgre tout rezon, li oblije rive nan nivo pou l twonpe nèg li? M ap tann repons yo nan kòmantè yo. Je vous aime, bye bye.